Bonjou, bonswa tout moun. Mwen se Feraldy Jean Joseph, animatris Evolisyon Jèn yo nan peyi Dayiti. Si ou fèk parèt, ou poko konn kisa ki Evolisyon Jèn yo nan peyi Dayiti, se yon ribrik ke mwen pote ki pou montre kòman jèn yo nan yon peyi si difisil, nan yon peyi kote toujou gen pwoblèm sosyopolitik, ke jèn yo kontinye ap batay pou yo reyalize rèv yo e pou yon demen miyò. E m ap di nou yon gwo, gwo, gwo mèsi dèske nou te sipòte premye epizòd lan, nou te ankouraje Guerrier Elie Michel tou. E si ou potko gade l, m ap voye w al gade li. Epi w ap ka tounen sou videyo sa tou. Jodi a nou gen yon lòt envite ki se yon jèn demwazèl ki rele Kirsty Duguay. E m ap swete nou bòn odisyon. Bonjou, bonswa. Depandamman de a ki lè n ap gade oubyen tande videyo sa. E mwen se Kirsty Duguay, yon jèn tankou nou tout la, ki deside antre nan sèk biznis, nan kesyon afè biznis an Ayiti. M ap vin pale nou de kisa ki pouse m fè biznis mwen fè a, e konsèy mwen ka ban nou pou nou menm jèn ki ta renmen antre nan kesyon fè biznis an Ayiti. E premyèman, pou fè yon biznis, se yon bagay ke ou renmen, ke ou konnen w ka fè, ke ou konnen w ap epanouyi w ladan l pou fè. Paske, nòmalman, si se yon bagay ou jis di, a, m wè gen moun ki bezwen l, ou jis fè konsa la, epi, ok. Ou pa met tout ou menm ladan l, ou pa mete motivasyon ke kòmsi ki nesesè pou kapab avanse bagay sa yo, non, ou p ap reyisi. Donk, lè w ap fè bagay biznis, ou sipoze chita, reflechi, ou di, a, se yon bagay m renmen, e m ta renmen montre jèn oubyen nenpòt ki moun, menm granmoun tou, kisa mwen vo, kisa mwen ka fè. E ladann w ap epanouyi w, w ap mete tout ou menm, w ap gen motivasyon nesesè pou avanse, menm lè w ta anvi chite, kòmsi moral ou ta anvi chite, w ap gen fòs, w ap di se yon bagay m renmen e ke m vle montre, m vle ke li pete le plafond, ok? Donk, pou kòmanse, fè yon bagay ke ou renmen, ke ou konnen ke w ap gen tout ou menm ou mete ladann pou w kapab akonpli sa w bezwen fè a. E mwen menm se sa m fè. Mwen aktyèlman la, mwen gen yon biznis ki rele Miracles Beauty. Li konsène afè soin du visage, de la beauté, ce genre de choses. Donk, mwen fè l, se paske m konnen se yon bagay ke m renmen e ke m vle, jan m di nou an, pwouve moun sa m kapab fè. Mwen fè bagay ki natirèl, ok? Donk, mwen kòmanse avèk lip gloss, donk, e, wi, lip gloss. Donk, se bagay ki fèt natirèl, tout sa ki ladan l fèt avèk pwodui ki natirèl, ok, ki kapab idrate lèv ou, etsetera. Donk, se pou m montre nou ke se yon bagay ke mwen fè e m konnen ke m ap epanouyi, m ap pran plezi ladan l pou m fè, pou m montre lemond, pou m montre nou menm ki Ayisyen e trè byento ki ap vin entènasyonal tou. Depi w kwè ladan l, l ap rive. E dezyèmman, konsèy mwen kapab ban nou jèn tankou m yo. E se vre ke aktyèlman la, peyi, n ap travèse yon moman ki difisil nan peyi a. Si tankou pou moun ki deja gen biznis, m konnen ke sitiyasyon sa kapab demoralize nou. Se pou nou mete kòmsi plis motivasyon nan nou menm, se pou nou kwè nan tèt nou, pa kite ke se jan nou wè peyi a prale a, pou nou di, a, peyi a ap mal mennen la, m pa vle fè si oubyen m pa vle fè sa. Donk, chak sitiyasyon, w ap jwenn yon solisyon. Ok? Paske si tankou la moun ki deja gen gwo biznis yo, Ok, epi yo jis wè peyi a gen pwoblèm, epi yo jis kanpe. Enben, sa k ap pase? Moun nan pral fè fayit, eksetera. Men moun nan chèche yon lòt mwayen mete sou le marché avèk pwodui l la pou li kapab fè pwodui l la avanse. Nou wè avèk kesyon kowonaviris la, kou yo se te an prezansyèl yo te konn fèt. Donk avèk kesyon kowonaviris la, yo vin avèk nouvèl metòd nou wè ki alamòd kounye a, ki se Zoom, ki se Google Meet, klas an liy, bagay sa yo. Yo chèche bagay, biznis la e konsa l ap mache. Chèche solisyon, dè debouche pou kapab avanse. Ok? Donk, e, wi, jan m di l la, nou sipoze, lè n ap kreye yon bagay, fè l avèk tout nou menm. E n ap jwenn fanmi ak zanmi k ap sipòte nou lè nou anvi, kòman ankò, demoralize, nou santi nou demoralize. N ap jwenn zanmi, fanmi nou k ap sipòte nou, k ap ede nou avanse. Pe enpòt. Menm si se, ou gen anpil zanmi, sèt. Men lè w rive nan biznis la, se lè sa w pral konn kiyès ki vrè zanmi w. Paske ou gen dwa gen 100 moun nan kontak ou, se vre. Men lè ou kòmanse ouvè e fè biznis ou, epi w ap pataje bagay pou zanmi w ta pibliye, li p ap koute w anyen pou pibliye yon bagay. Men se pa pibliye jis pibliye konsa, jis pibliye montre moun nan ke ou prete atansyon a sa l ap fè a e ke ou bay sa l ap fè a enpòtans e ke ou vle sa l ap fè a evolye. Ok? Donk, se pou nou mete fanm nan fanm nou, gason nan gason nou, epi avanse, paske kounye a la se, m ka di ke se kesyon fè biznis ki ap fè it. Ok? Men pa jis fè biznis la konsa konsa. Fè bagay la se yon bagay ke ou renmen, ke jan m di l oparavan, ke w ap met tout ou menm ladan l. Ok, se sa m te gen pou m di nou, m te gen pou m pale avè nou. Mèsi! Ouff, m vrèman motive wi la. M espere w motive tou ou menm. M espere w gentan pran kaye w, ou ekri tout plan w pou 2021 an e ou gen motivasyon de tanzantan pou reyalize rèv sa yo paske ou kapab. M ap di w mèsi dèske w te gade dezyèm epizòd sa. N ap wè tout enfòmasyon Business Girl Studio nan bwat deskripsyon an. Mèsi anpil, anpil pou sipò ou. À la prochaine.